Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè n ap gade videyo a. Ok, mes amours, mwen pote yon videyo pou nou la, kisa l ye, se yon prank. Prank lan kisa l ye? Niki vini la, li fè konplo ansanm avèk mwen pandan Ketura ap dòmi. M pral rele Ketura pou li, li di m pa rele Ketura, paske li pral prank manzè. Kounye a li fè konplo ansanm avèk mwen, li pran m kòm konplis li pou nou prank Ketura. Kounye a, li gen pou l vini la talè, m gentan rele Ketura, m di kòm Niki te prank ou yè, kounye a m pral fè konplo ansanm avèk Ketura, m pral prank li tou. M pa konnen kòman sa pral pase mes amours. M pa bezwen di nou kisa m pral di l non, n ap wè sa nan videyo an, men Ketura konn sa m pral di l deja, paske m te gentan di Ketura deja. Ban m di w yon bagay. M ap di w, lè m fin, paske ou konn sa m pral di l lan deja wi. Kounye a lè m fini, si l rele w baz, mete, fò w byen jwe wi baz. Fè kòmsi lè w ap jwe feyton, epi pou l ka fache, pou m ka wè kòman l ap reyaji. Ok mes amours, nou mèt tann, nou pral wè sa talè. Jini pral ouvri pou li. Jini pral ouvri pou li. M ap vini! M ap fè Jini depoze l la pou Jini ouvri pou li. Fin mete l la rantre anndan. Epi aprè sa m ap fin la. Ketura. Mèt chita, Niki. M toujou di w sou move lè w rete san m pa fè w anyen. E bon mete m chita la ou pa janm tounen. Enben, m di w chita, tann mwen Niki, m ap vini. Kot medam yo? O Niki, kòman w ye la? Sa va, m te mande pou nou la. Byen vini. Sa n ap fè? N ap poze. M panse w t ap vin la yè, m pa t wè w. Chak jou pou m vin la? Ah, sa s on pwoblèm? Pou n ka derespekte mwen aprè. M ap jwe. Pa gen sa. Lè moun wè moun nan zye yo chak jou. E vre? Sa w di m la? E pa vre ou pa t ap derespekte m? Mwen menm? Non. Degoute. Kot Ati? Ati la wi. Aprè sa, ou anfòm? Isit l ap dòmi, Ati pa janm p ap dòmi. Ati renmen dòmi. Aprè sa, ou anfòm? M anfòm. Ok. Ketura anndan. Ya l pa janm soti. M pa konnen non. Sa k pase? Ou gon bagay avè l? Non. Sa m gen avè l? M pa gen anyen avè l. Enben ou wè sa? Non, m wè m salye l la, m wè l di m chita epi m wè l pa bon. Toujou fè stil lè leve. Ou si w pa gen anyen avè l? Gade, sa l ap di la? M pa gen anyen avè l, ou mande si m si m pa gen anyen avè l ankò. Ou serye? Ki pwoblèm m pral gen avè l? Petèt li konn manti. Kòman sa? M pa konnen. M pa konnen non. Si w di ou pa gen anyen avè l. Sa ka rive w pa konnen si w gen epi li menm li konnen l gen yon bagay. Men kòman? M pa konnen non, m ap vini. M pale w. Waw. E sa k pase? Sa l di w? Li pa di m anyen non. Epi w di l ba w manti kòman? Non, li pa di m anyen sou sa. Al rele, al rele Ketura non. M pral rele l pou li. Talè m ap vini. Di l vin pale. Ok. Jini? Jini! Wi. Niki ap rele w. Ou pa di l sot ap vin la? Li konnen. E si w pap vini, di m al lakay mwen. M ale tande. Ketua. Tann mwen non. Èske w te di l w ap vini la? Li konnen. Fò ti avanse, m ka chita bò kote w la. Ou genlè gon bagay w ap kache. Non, m pa gen anyen non. Kòman w Kòm Jimmy, m fon ti chita la, m ap tann Jimmy. Ou konnen depi w vin la, mwen m p ap kite w chita pou kont ou. M wè w tankou moun ki si. M pa konprann. Non, m pa sispèk non. Ou di w pa gen avè l wi. Bon m di w m pa gen avè l, gade yon koze. Èske l pa di w anyen? Rele l, di l vini pale. Li pa di m anyen. Sèlman m te gen pou m vin la, vin wè l, anyen ankò. Lè w te di l w ap vin la, kisa l te di w? Li di ok. Ki depi kilè w di l sa? Depi talè a m di l ok, m di m ap vin wè l, li di ok. Aprè l pa di m anyen ankò non. Li pou di. Li pa di w anyen vre? Si l pa, non. Si l pa vini nan lakay mwen. Chaje. E poukisa w pa di m si w konn yon bagay? Oh mezanmi. M panse si gon bagay e Jimmy ki pou ta di w sa. E Jimmy ki pou ta di w sa, e pa mwen menm. Sa telefòn ou? Oh, gad yon zen, m pa wè si m kite l la non. Epi m al chèche l anndan wi. Chaje. A m ap ka ret avè w la nèt non, si Jimmy m pa. Jimmy! Ebyen, manman, di m ale, paske m pa ka. Bon, bon, m di w yon bagay. Chita, chita. Non, bon m di w, m pa ka kòmsi, si m di w m vin wè w epi w m vin la. Ebyen, l ap vini, Niki. Bon, bon, m di w yon bagay, chita, bon m di w yon bagay. Ou rete anndan, ou pa vini. Ou wè sa fè sans pou ou? Hein? Pa wè, paske Jimmy te di konsa ke li pa t ap kite w vin la ankò. Poukisa? E sa k fè m di w èske w pa t di l sa? M pa konnen poukisa sa l di m yè a. Chaje. Oh, men, di m sa k pase? Non, li pa di gen non. Paske li te di konsa ke li pa t ap kite w vin la paske gen de bagay k ap pale, m pa konnen. Genlè ki pa fè l byen. Ok, poukisa li pa soti? Mwen menm panse l ap vini, li Non men esplike m, esplike m, sa l di w? Non se pa sa l di m non, paske sa k ap pale yo mwen menm m konnen yo tou. Ebyen pou esplike m sa yo ye, paske m pa tande anyen k ap pale mwen. Ou ka chita. Ou mèt di m, ou mèt di m, paske m pa prefere, paske sa ye, sa se yon maledve li ye. Si l ap vini! Si pa egzanp, non ban m di w, si m vin la e pou m vini, ou konprann? Ban m di w, ban m di w sa Jimmy genyen. Pwoblèm Jimmy genyen, m pa konnen, paske m tande, mwen menm, nou di ke se zanmi nou ye, nou pa renmen. M pa konnen, sa ka rive nou gon lòt bagay ke n ap mennen ansanm, sa ka rive bagay lan pèsonèl, Mwen menm m pa konnen l, Ati ki nan kay lan pa konnen l. Men ou toujou konnen tout bagay se konsa. Byen an difisil pou moun konnen, se lè mal lan vin rive, se lè sa moun ap konnen. W konprann sa m di lan? M pa konnen si ou menm avèk Jini, si nou renmen petèt, Jini ka poko vle di mwen menm avèk Ati sa. Ou menm tou, m pa konnen. Ou menm ou gen dwa chwazi di zanmi w sa, di moun nan antouraj ou sa, kòm se gason w ye. Paske gason toujou plis renmen, gason plis toujou renmen fè gran jan pou tèt yo, olye de fi an, fi an toujou pou ti kachotri l ap fè. Ban m fè w konnen yon bagay. M konn gen zanmi fi. Men pa kont jan m vini avèk Ketua, li trè diferan. M pa konn bay moun tan m konsa. Ok? Li jis natirèl. Ni yon jou li pa ka di, tande, ni yon jou li pa ka di, ouvri bouch li pou l di konsa ke m te koze avè l oubyen m te mande l pou l renmen avè m. Bon, ban m di w. E kòman fè? E se, ni m pa, e pa sèl li menm. M gen lòt moun kòmsi m alèz avè yo, m pa koze avè yo, m just rete nan mwen menm. So, m ap tann Bondye. M vle gon relasyon. Nan men sa, paske l te di l pa t ap kite w vin la ankò paske m tande w ap mache di moun konsa ke ou kouche l, ou se fanm ou ye, ou kouche l, ou kouche, ou goute fi a deja, tout sa. Ou seryèz wap di la? Hein? Se pa mwen di l Niki, fò m panse ke fò wè sa, se pou sa ki fè ke li yon jan. Se sa fè m di w konsa, èske l pa t konnen w ap vin la, paske li te di ke. Al rele, al rele Jimmy mwen. Li menm ki di w sa? Non, m wè bagay lan, paske Ki bò w wè l la? Ki bò w wè l? Ban m di w, èske gon medya ou di sa? Ou di wi l se mennaj ou. Paske m konnen medya yo ap poze w pakèt kesyon, de bagay. Ou panse Gen de bagay medya ka nèk di yo, paske m konn medya wè konsa wi, medya ka di yo. Ou panse si m ta renmen avèk, ok, banm di w. Ou panse si m te renmen avèk Ketura m t ap janm di yon al rele yon medya pou di m renmen avè l? Bon, sa ka rive w ap fè gran jan, pou tout moun ka konnen. Ketura, paske, bon, sa ka rive w ap fè gran jan pou li pou yo konnen se fanm ou oubyen mennaj ou, m pa konnen ou ka. Eskize m wi si m di w sa fò. M pa di sa pou fasil non. Kòman gran jan? Kòman nan ki sans? Sa m te ka bezwen fè a, Sony bon, m pa konnen. Ketura, m panse l ap pale avè w kanmenm, paske. Ok, poukisa l pa sot deyò pou l pale avè m? E sa ki rele yon vrè amitye lè w tande yon bagay just M te di l sa wi, m di l sou sa. Bon, li di m ka rantre, m ka rantre nan chanm li an? Non. Poukisa? Men si l pa renmen avè w, poukisa w oblije ap di l zanmi w Non, sa, sispann repete sa. M pa jan de moun mwen. Ou di tout ti mesye yo sa. Sa l ap di la? Ou di tout moun nan antouraj ou sa. Al rele Ketura, al rele l pou mwen. M pa bezwen rele l. Bon, èske w pa di sa vre? Èske w pa fè sa vre? Hein? Ale, ale. Ou pa ka ale, Niki. M sou vin la. Jimmy! M ale, m pa Jimmy! M pa renmen trik sa n ap jwe a. Jimmy! Wi! Chita tann, ou mèt chita tann li, l ap vini. Ou mèt chita tann li. Ey, si w pa vin kote m, m ale. Ok? Chita tann li. Depi gen yon moun vin nan fè m pa ka fè tan. Ou pa M kite nou, wi. Chita non. M ap vini, lè m ap fè yon bagay nan Chita Niki. Ki bagay sa nou menm la? Vin chita pou eksplike m kòman bagay sa fè pran tout rezo sosyo. Kòm si w pa gen telefòn nan men w, ou pa wè tout sa moun ap di. E ou konnen sa e maledve sa ye? Kisa li ye? M vin la e pou m vin wè w. M te ka chaje tout bagay m te ka fè, wè. Fòk ou esplike m sa. Tande m, ou konn sa se maledve l rele? Kòman maledve? M vin la, Pou m zanmi ansanm avè w, non, men pa de bagay sa n ap pale. Pou m zanmi ansanm avè w, pou w mache di moun yo kouche m. Ou panse m ap di yon bagay konsa? M pa konnen. Ki stil de moun ou pran menm? M pa konnen. Gen dwa fè, m ap gade nou, pase gen dwa fè. Kòman m ap pran kou an? An nou di yon bagay serye konsa w di m ap pran kou? Kòman m ap pran kou an? Mwen depi m Non, paske w wè m cool. Pa vre? M chache kamera pou nou, paske. Tande Niki, ou wè m cool, ou wè m pale trè trè dous ansanm avè w ki pou fè sa. Non, ou genlè ap fè prank. Non, m serye. M pa nan trip sa. M serye. Pa fè vye Se Mona ki rele m li montre m yon videyo. Ok, menm si w t ap fè yon prank, please, pa fè vye prank sa avè m. Niki! Mona! Silvouplè, fè m koute. Mwen talè pou m desann fou an. Hey! Mona! Talè. Menm si w t ap fè. Niki, ban m di w yon bagay. E, oh, gad Niki ap chèche w, serye? Wè. Bon, kay, sa l ap chèche konsa a? Niki konn sa l ap chèche. Li panse prank prank m ap fè? Ah. Pase pa kwè nou ka repete yon bagay konsa non. Ah ah. Pandan sa l ap chèche konsa? Bon serye, bon kounye a la si m fè w malonèt paske w ap mache fouye tout kay lan. Kòman m fè w malonèt? M pa ka rete ou vin lakay mwen pou w ap mache fouye tout kay lan? Ki gen de seri de bagay m ap wè nan paske m plis bagay fokis sou medya yo ke Ketura. Lè fini ankò, gen yon moun, ou pa, ou di kiyès ki di w sa? Hein? Baz li, li pa konn kiyès li di sa. Li konn kiyès moun li di sa. Ou vin la a plizyè nan ti mesye yo deja. Paske moun nan di sa. M pa konnen pou moun ou ye a. Moun k ap mache di sa yo pa fè. M te di Jini sa, li ka pa di l, ou pa konn sa m di l, paske w konnen. Kòman l ka pa di l la? Ou wè jan Niki rete byen serye? Ou wè si Niki pa t fè sa, e pa konsa l t ap reyaji. Bon, konn Niki son moun konsa li ye. Yon moun konsa Niki ye. Non, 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 Niki ye konsa. E pa konsa w t ap reyaji baz si w pa t fè sa. E pa konsa, e pa konsa w t ap reyaji. Ok, sa w vle m fè nan sa? M pa konnen. M pa konnen sof ke m ap fè w konnen. M te di Ketura sa, m te di konsa w ka pa di sa vre. M pa nan pale avè w ankò. Chita non Niki, poukisa w pa vle chita? Poukisa w pa chita? Franchman, m pa konn sa m esplike a la. M ale wi, m pa, paske m gen bagay m ap fè nan kwizin nan. Niki, lage m tande. Li pa di si l t ap vin la, Jimmy. Wi, men m te anvi degaje sa tou. Ah men si nou gon bagay n ap fè an kachèt nou pa vle moun konnen. Ah Niki konnen m tande lap di nou pa manyen m tande. Ketura banm pale avèw. Pa manyen m Niki, pa manyen m. Men ti zòrèy mwen kap tande w wi. Ok degaje nou tande jere sa n ap jere a. Jimmy pale avèl. m pa konn sa m di w. Non. Bon, m di w bagay. Ok, ou mèt ale, Niki. Ou ka tande moun nan, tande sa l ap di w. Niki, ou mèt ale. Gen de bagay moun ka di w. Niki, ou mèt ale. Ah ah. Poukisa w pale konsa? Ou mèt ale. Mèt ale lakay ou. Non, ban m di w bagay, Jimmy. Tande byen sa m di w. Nou ka pale ansanm avè l. Ah, menm di l ale ret la. Ou mèt ale, Niki. M panse ke w abitye avèk Niki, ou konn sa l ka di ak sa l pa ka di. Pa gen pwoblèm. Niki, ou mèt ale. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Ouvri pòt lan pou ou, bon. Oh, Jimmy, se non, non. Niki, ou mèt ale. Ou mèt sòti. M pa konn se ou menm ki zanmi Niki, men se pa sèl ou menm. Pou le moman kounye a, e pa sèl ou menm Niki gen la. Ou pa ka di konsa pou l soti pou l ale. Poukisa w plede fè m sa? Dezole Niki si w wè m te di w sa, ou konprann sa m di w lan, dezole. Ou genlè konn Niki se yon moun konsa l ye, Niki pa ta pral janm monte sou ou pou di de bagay. Ketua poukisa w? Wi, li anba chal, li an soudin, li fè ti bagay li yo, ou konprann? Ki ti bagay m fè? Ou konnen sa l di ti mesye w yo. Niki ban m di w yon bagay. Si ke ou di zanmi w yo sa vre, m pa konnen nan ki sans ou di yo sa, se paske ou vle fè yo santi ke ou jèn jan. Momo, mwen pa di yon bagay konsa, menm si m te fè yon bagay konsa, m pa t ap janm di sa. M pa konnen. Mande Ketua, Nou renmen, èske nou renmen? Men devan lan la, mande si m janm. Èske nou renmen? Ok, men devan lan la. Tande, ok. Momo, men devan lan la poze kesyon. Bon, di nou nou ka renmen, dayè de jèn nou ye, de atis nou ye, pa gen pwoblèm si nou renmen, men nou, si, banm di nou yon bagay, Niki, si nou renmen, nou ka kache, nou ka kache fanatik, kache moun nan lari, men, tankou moun anndan kay la, m pa wè sa Jimmy oblije kache, li kache ati yon bagay konsa. Men Ketua la mande si yon jou m janm di l ke pou l renmen avè m. Bon poukisa w oblije rele zanmi w pou di ke w avè l? Mande l men la. Pou yo ka fè djòlè, pou yo ka wè l jènjan. Ketua. Antouka, m ap Jènjan vini tande. Niki, ou pa bezwen di anyen ankò. Ketua, ban m di w, wè jènjan, wè jènjan, e ou k t ap konnen l. Pase tout sa m t ap di yo t ap soti nan mwen menm e ou t ap wè kiyès mwen ye tou, si m t ap koze avè w. E menm si ou pa t ap renmen avè m, menm si m ta koze avè w ou pa t ap renmen avè m, men kanmenm pawòl mwen yo, kanmenm ou t ap reflechi avè yo. M pa di ke m se pi gwo jènjan sou latè, men kanmenm, m konnen kanmenm sa m t ap di yo, menm si, ou menm pa piti yo t ap renmen avè m. Pa piti yo t ap renmen avè w. Mesye, nou mèt sòti, sòti, sòti. Sòti, Niki. Niki, sòti. Menm pa piti yo t ap fè. Sòti, Niki. Niki, sòti. Menm di l ale l ret chita. Pa vin lakay mwen ankò. Pa vin lakay mwen ankò. Ou pa tande menm vwa mwen vle sòti lakay mwen, monchè. Ou serye Jini? Oh, fò pa fè sa. Niki sòti non. Non Jini ou pa dwe aji konsa. Sòti Niki. Sòti. Ah, ou vle m ba w la? Bon ban m ba w la. Men. Ketua, Ou pa sòti. Lage. Tande. Ketua, tande. Ban m di w bagay. Poukisa w ap vini aji konsa avè m nan? Ou konnen m pa p fè yon jan de bagay. M pa konnen w p ap fè anyen, mwen menm lage m. Non. Sòti, sòti. M pa vle kòmsi w ap. Jini ban m di w bagay, ou ka pale avè m tande. Non, m pa pale avè w. Niki sòti. Sòti, Niki. Sòti. Niki dezole paske mwen. Menm di Niki sòti, l ap di m kòman pou sòti a. Si m te konnen m pa t di w sa, petèt Jini gen dwa pa t ap di w sa. Petèt m pa t pale sa avè w. Men m ap di Niki sòti men. Ah bon l ap pale avè m Jini ou serye? Niki sòti. Kite l pale avè m oh oh. Kite l pale avè m. Ok, sispann pale a Niki vini. Ah ah. Kite m pale avè m. Pa fè m sa m ba ou. Kite m pale avè m non. Bon ok, m kite nou la. M ap kite kay la pou nou. Bon ok, Niki p ap sòti, m sòti kite kay la pou nou. Lè Niki ale m a antre nan kay isi a, tande? Ah ah. Momo, Wi. menm si m konnen ke tu as mon frè, men ou konnen. M p ap janm fè yon bagay konsa. E m pa janm koze avèl. Bon, jiska mentnan m pa di m kwè ou pa. Non, tande, m pa janm fè sa, m pa janm koze avè l. Pou m ta, m pa bezwen pale w pou m ta di l sa. E chak fwa zanmi m yo mande m, m di non, m jis rete m wè m natirèl avè l konsa. E se premye moun m konsa avè l. Ah, mwen lè kal pale avè l, m pa konnen w ap Non, m pa gen anyen m di l ankò. M just ale avè l, m ap di. Ebyen, ok. Jini! On prank wi m t ap fè Niki! Niki, ah monchè, kòman pou ta mete w deyò lakay mwen? Niki on prank m t ap fè sou. Anmwey! Mezanmi! Vini, vini chita tande baz. Chita. Tande, ban m di w. Chita ti gason, twòp pale. Amitye mwen te. Tande, tande sa. Vin chita, vin chita, vin chita. Pa mwen menm? Tande, Mona, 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 pa la Vin chita, ban m di w bagay. Se mwen k ap fè prank lan. Ban m di w, ey, ban m di w bagay. Non, ban m di w bagay. Ah, Niki pa fè sa, ban m di w bagay. Tande, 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 tande. Pa la Mona. Oh, serye Niki, gad Niki. Ban m di w bagay. Kounye a e mwen k ap pale avè w. Ey, ban m di w bagay, tande. Lè prank lan te fèt lan se mwen k t ap pale. pale avè w. Ok. Lè bon, ok. Ban m di w yon bagay. Lè Jimmy te fache, e pa mwen ki t ap pale avè w? Kounye a w ap pale avè m tou tande men. Ah, pa fè sa. Ban m di w yon bagay. Gade kamera. Gade fanatik yo menn. Gade kamera pou m di w sa m ap di w lan. Se mwen ki di Jini. Jini di konsa w ap vin la. Ban m di w. Jini di konsa w ap vin la. Ah, kot sa nou pa poste a baz? Kate tenten m konn wè n ap poste epi sa s on bagay w ap poste la. Bon pou bagay m konn wè w ap poste sou chanèl ou an epi sa s on bagay pou m pa poste. Tande byen sa m ap di w lan. Mwen di Jini, Jini di m konsa w ap vini la. M di Jini konsa kòm Niki te vini la, li te fè m fè konplis li. Avanyè. Avanyè Niki te vini la, li te fè m fè konplis li pou n te prank li. M di Jini konsa ke m pral di Niki konsa e E l ap mache, l ap mache, w ap mache di moun, di baz ou yo konsa ke ou renmen ansanm avèk Ketura, ou di konsa w kouche l. Se mwen ki di Jini pou l fè prank la avè m, pou l konplis mwen. E sa fè lè l vini. Ban m di w. Ok, ok, ban m di w. Mwen ansanm avè w. Wè si w vle l, m p ap fè prank sou ou, m p ap fè, pa fè prank sou mwen. N ap fè lòt videyo. E vre? Non, ou fache Niki? E vre? Ah, Niki ou fache avè m? Non, m pa fè prank ankò. Avè m ou fache la wi. Non, m pa fè prank ak Ketura. Men se mwen k fè prank lan wi baz. Wi, m pa fè. Pou moun pa fè sou mwen. Anben, antouka prank lan deja fèt, di tim, di tim momo. Vini Jini pou l ka di tim. Bon, di tim nan. Bon, avè w, m te dakò pou m te fè konplis ou pou m te prank Ketura. Di tim. Wi, men. Di tim momo, tim Ketura. M pa fè prank sou ou pa. Wi, ok, ou mèt di l, di tim lan. Ok, tim momo, dènye, tim momo ak Ketura. Dènye prank m ap fè. M pa nan prank ankò. Nan swiv. Nan swiv. Antoulèka mes amours se konsa sa te pase, Juni mete Niki deyò, Niki fache. Malgre moun di Niki son prank, Niki fache. Se mwen ki te chwazi fè prank lan, se mwen ki te mande Ketura. Ah, mwen sot sou galeri a, Jezi papa. Se mwen ki te mande Ketura pou l te konplis mwen. M pa konnen. Niki fache pou sa. Antoulèka mes amours, si n te kontan jan m te pran Niki an, pa bliye bay videyo a yon like, pataje, abòne, fè yon zanmi w, yon fanmi w. Baw!